Sa pa Jenny k ap sot anba la? M ap tann li la. Oh, sè Jenny, kòman w ye la? Anfòm wi, gras a Dye frè m. E ou menm? Kòman moun yo ye menm? Tout anfòm gras a Dye. Legliz ou soti la? Wi. M wè w ak chan de sou nan men w. Wi. E vre? Oh, frè m sa w gen la? Ah, m pa gen anyen, m pa gen anyen, m pa gen anyen. Men sa w gen ou pa ka alèz? M pa gen anyen, m pa gen anyen. Bon, w ap di w pa gen anyen frè m. M pa gen anyen, m pa gen anyen. Ou mèt lage m, ou mèt lage m, ou mèt lage m. Ou di w bon? Ou mèt lage m, ou mèt ale, m prale, ou mèt ale. Epi m ale wi. Ou mèt ale. Kenbe la ak Jezi frè m. Ou pa gen pwoblèm, ou pa gen pwoblèm. Ah, ou mèt ale. Mesye, sa k pase m la mesye? Ou pa gen pwoblèm, m ap pran aprè. Hey Monica, ou pat nan etid la avanyè, madan pastè di konsa depi ou pa marye, e fòk ou marye alò pou fè sèks, èske ou dakò avèk sa l di a? Oh pitit, mwen dakò avèk sa l di a, paske se de labib li t ap pale. Nou pa sipoze al nan relasyon seksyèl avan maryaj. Mwen m pa dakò non. Poukisa w pa dakò? Paske fò m enjoy. Oh wow, w ap enjoy. Yes. Mwen menm se Bondye m ap tann ki pou ban m ti pa m nan. Ah bon? Sè Rosemane, kòman w ye? Anfòm wi. Anfòm? Depi aprè lè a nou pa rankontre ankò non. M pa wè ditou non. M pa wè non. Sa k regle menm? Menm la wi. Sa regle. Bon, nou la. Nou la, jis n ap kenbe. Kenbe? Ki fè nan lari m toujou kraze? Bon, ou konnen depi e la m abite tou prè a, depi m sot nan aktivite legliz mwen, m pa gen anyen m ap fè, m toujou chita nan zòn sa yo la. Anben, m p ap ka kanpe pale nan lari a ansanm avè w non paske m se yon sèvant Bondye, e lakay mwen pou ta vini pou m ta chita pou m pale. Ah, m p ap gen okenn pwoblèm? Non, ou p ap gen pwoblèm. Ou mèt vini, ou p ap gen pwoblèm. Ebyen, di m kilè m ka pase wè w lakay mwen. Lè w vle. Wi. M ka pase wè w demen aprèmidi bò 4, 5 è. Nenpòt lè w vle a, ou ka wè m. Pa gen pwoblèm. Kòm ou di ou pa ka ret pale avè m, m p ap kenbe w. Non, m p ap ka kanpe nan lari a non. Ou konnen m e moun legliz m ye, m p ap ka kanpe nan lari a pou m pale avè w. Ok, m konprann. Ebyen, ok, m ap. E apre sa, ou anfòm? M anfòm. Ou byen? M anfòm ak Jezi, m anfòm. Ebyen, ok. Dakò. Dakò, cheri. Bonswa frè. Bonswa sè Lansa. Kòman w ye? Anfòm? Ou al nan sèvis? M al nan, rete. Gad yon koze. Sa frè lè gen l ap kouri konsa mezanmi, menm salitasyon l pa ka pran nan menm. Tèt chaje. Bonswa. Bonswa. Kòman nou ye la? Anfòm, e ou menm? Nou byen. Depi avanyè m sot nan etid la, m pa wè nou. Kòman jou te ye? Trè byen, gras a Dye. Ey, timoun, ou konn poukisa m vin la? Poukisa? Pawòl madan pastè te di nan etid la avanyè a. Kisa? M pa sonje. Si w pa marye, w gen mennaj, ou pa ka. Mwen m pa dakò bagay sa pitit. Mwen menm m dakò avè l a 100 pou 100. Sa k fè w dakò avè l? Paske ou pa ka chwazi pou kont ou, epi tou ou pa ka al nan relasyon seksyèl avan maryaj. Ou dakò avè l? Sa l di a e sa ye. Nou pa gen al sòti de la, sa w wè l di a e sa ye. Paske m pa dakò. Bon, chak moun gen vi yo. Egzakteman. Sou sa, timoun, depi avanyè lè m sot la, m rankontre avèk m gon santiman k ap deranje nan lespri m pou Frèdò. Oh, Frèdò! Frèdò! M gentan konnen sa, e konsa n ap reponn wi. Oh! M te gentan konn sa. Oh, gentan gen zye pou Frèdò la. M jis di n sa, m pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa non. Menm jan li menm li te ka gen zye pou mwen. Oh, oh! Hey! Ebyen, m konseye w al kot Bondye avan, pitit. An pasan, l pa yon lèd ti tonton non. Ou konprann wi. Epi, bon, li menm, li pa tèlman sou sa non. M pa wè l ban m aparans. Men kanmenm, m ap fè sa m konnen. Jan w di m nan, ou di m al priye, m ap eseye fè sa pou mwen. M ap eseye fè sa. Priye, paske nan Sòm 34, vèsè, nan Sòm 37, vèsè 4, li di, Fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Ok, m ap eseye fè sa. M panse si m fè sa, si pou mwen, pa gen anyen k ap fè m pa jwenn li. Paske li di konsa nan Matye 7 vèsè 7, chèche l, w ap jwenn, mande l ap ba ou. Men m ap eseye fè sa pou mwen. Ok, ale priye epi tou, pou ou jwenn repons. M panse l ka fè l si l nan volonte l. M kwè sa, l ap fè l paske li gran. Mèsi wi pou konsèy ou yo. Pa gen pwoblèm sista. Dakò. Bon, men, m raple m te wè frè sa. A wi, nan rankont ki te fèt la. Ban m rive kot misye. Frè pa m, sa k pase? Pase pa ti jan. Apa m pa wè w nèg? A, ou konnen nou poze. M wè w lage nou nèt wi. A, m la, m ap kenbe menm. Kòman w ye konsa menm? M pa konprann ou non. A, chè, baz. M p ap ba w manti, baz. Yo pa bon mwen non menm. Sa k genyen menm frè m? Pale avèk frè w non, sa k pase? A, chè, sa vrèman grav. Ou ka pale avè m, e frè nou ye. M pa konprann ou, m wè w pal frè m. Kisa w genyen? Chè, m p ap ba w manti. Gon demwazèl ki te envite m nan yon legliz anlè a la. Wi, dènyèman m te wè w anlè a e se sa k fè m vini m wè w la, m wè w chita epi m rive kote w. Egzakteman, e li ki te envite m legliz la, men m renmen manzè anpil, anpil, anpil. M renmen demwazèl la anpil. Men demwazèl la pa sou sa, men li te di m si pou l renmen avè m fò l vin legliz la. Men m vin apèsi manzè gen yon mennaj legliz la. Y ap vin dekouraje m, m gentan pa sou sa ankò. M te pasyante. Frè m, frè m, frè m, frè m, frè m, tande, tande. Li pa t ban w move konsèy dèske l te di w vin legliz la. A, vrèman, m pa oblije pa vin legliz pou sa. Paske, yon fwa ke w renmen demwazèl la, pran jenou. Èske w konprann? Priye. Se li ki pou ta fè m. Men m pa konprann ou menm, monchè, gade misye. A, monchè. Lage m nan lari a, monchè, m santi Monchè, lari a pa gen anyen ladan. Monchè, ou konn temwanyaj mwen an. Ou wè kòman m ye kounye a. Vin jwenn nou. Oblije, oblije. Sof li menm ki pou ta vin chèche m retounen anndan legliz la. Monchè, konsèy m ap ba w, pa koute sa lespri w ap di w tande, koute sa lespri Bondye di w pito. A, m kwè nan tèt mwen, m kwè nan sa m ap di w la. Bon, sa ka rive w kwè nan tèt ou, men m ap di w sa, se konsèy Bondye k pi bon. Tande sa Bondye di w. M konseye w vini, dayè pastè Sèviyis, l ap pran swen w, l ap ede w, l ap ba w konsèy nan tout jan l kapab. Vini, monchè pa ret deyò a, tande frè m. Ou tande sa m di w? M konte sou ou wi. Men m ap jere sa mwen. A monchè, pa fè m wont non. Kanmenm, m ap panse. W ap vini? M ap jere sa. M ap jere sa. Ok. Ok. Dakò frè m. Pwochèn fwa. N ap pale. Ok, mèsi pou konsèy la. Yeah, yeah, yeah. Ok. Sè, wòch nan bwa. Anba vye pastè k ap pran, vye malfektè k ap pran pòz pastè yo sa. Pou ban m jistis mwen. Semèn nan jou li fèmen m pòk. Si se pa t ou, lè konsa, m pa konn sa k t ap rive m. Vye malfektè sa yo k ap mache jis Labonit al nan ougan. Ah! O non de mèt Granbwa, m ap jwenn jistis mwen anba yo wi. M konnen ti boulè madichon ap jwenn jistis yo. Ok, kounye a m pral pran lari la, mèt Granbwa, w a pwoteje m sou chimen m. Ok. Kèt menn. M santi m pa byen menn. Kèt. Kounye a m fè yon gerizon pou li men li pa janm vle vin anba dyab. M santi m gen pwoblèm wi menn. M pral fè yon devosyon nan kafou sa a wi menn. Paske kafou 3 pa jwe menn. M santi m gen pwoblèm menn. Se depi lè vye ti malfektè sa te vini la te fè m kouri a menn, m pa santi m nan fòm mwen non menn. M al fè sa m gen pou m fè la menn. Kèt, si kafou a bay simityè pa jwe. Met Kafou kounye a m pral entèpele w. Ki bagay ou pral fè mwen la? Bezwen kouto la kounye a. M pral fè sa m pral fè a. Ebyen mèt Kafou. Kouto sa. Dja m pran. Gen dega m pral fè. Paske bat dja manke san. Lontan n pa bwè enpe san. Madanm sa a m te rele l la, pa janm vle vin nan batje a. Men jodi a, foto sa w pral fè travay ou. M pral lage w nan plenn nan. Tout ti malfètè m tande k ap pale jodi a. Men menm di boule madichon. Hey! Non de mèt gran bwa, nou refè wout. Sa pa jennonm ki te fè m avèg la? Hey! Wouch! Gade yon peyi m fè sa m. Genlè mò. Hey! Hey! Lè pou m mèt gran bwa. O nou di mèt kafou kaka pa t ap mouri. Bèl ti demwazèl kòman w ye? M pa pi mal non mesye. Èske w anfòm? M anfòm wi. E nan zòn nan w abite? Wi. E vre, men m pa konn wè vizaj sa non, m pa sonje non. Paske m pa mache souvan e lakay mwen m toujou chita. Ebyen dakò, se pa sa ki enpòtan. Sa ki enpòtan, mwen nan zòn nan la, se nan kad yon evanjelizasyon. Donk, antanke sèvitè Bondye, e lòske nou kwaze avèk kèk zanmi, oubyen kèk moun tou ke nou pa konnen, sa nou toujou sou, e nou souvan di enkoni an, donk nou pale yo de Bondye. Alò, m pa konnen ou menm ki denominasyon w, e se pa sa ki enpòtan, men sa ki enpòtan pou nou, se ke antanke jèn, fòk ou ta bay lavi w yon direksyon. Ou konprann? Donk, e konsèy mwen pou ou, se aksepte Jezi. Paske de nos jours, lè nou gade nan Labib, nan liv Apocalypse, chapit 12, vèsè 12, e pati B a, li di, Malheur à la terre et à la mer, car le diable est descendu vers vous. Donk, sa vle di ke jodi a, latè pyeje. Ou konprann? Ou ka ap mache sou yon moun la ou pa konn kilès li ye. Ou ka wè m la ou pa konn ki moun m ye. Konsa tou m ka wè w m pa konn ki moun ou ye. Se menm jan tou, e sitou nan katye pa bò isi, gen de jèn fi k ap pran jèn gason nan maji. Gen jèn gason tou k ap pran jèn fi nan maji. Ou konprann? Nan mouchwa, nan yon seri de bagay. Donk, ou gon grenn bagay ki ka sove w, se lòske w fè youn ak Bondye. Se lòske w remèt Kris lavi w. Ou konprann sa m di w la? M santi w efreye wi, sa k pase? Bon bagay w repete la a. M santi m frikat. Wi, se konsa bagay la ye. Gen de jèn fi k ap pran jèn gason nan maji, ou konprann, gen jèn gason tou k ap pran jèn fi nan maji, nan manje ranje, nan mouchwa. Donk, pa gen yon lòt moun ki ka epanye w de yon danje konsa, pa lòt ke Bondye nan syèl la. Donk, m prale, nou p ap rete plis paske m jwenn ou sou wout ou. Eskize mwen paske m entimide ou. Donk, m swete w pran sa m di w la o mo, reflechi a sa, pou pran yon direksyon ak lavi w, pou lavi w pa pase mal. Tande? Bondye renmen w antanke yon jèn fi, yon bèl jèn fi tankou w, ou ka fè yon bèl dam misyonè, ou ka sèvi Bondye, Bondye renmen w. Mèsi, m swete rekwaze avè w ankò. Tankou pou m fè menm chemen avè l. M ta vle pou m fè menm chemen avè l wi cheri. Ou fè kisa? Pou m fè menm chemen avèk mesye a k ap pale m de levanjil la. Ti dyab avèk bib sa ou wè la. Dyab yo gen dèyè yo. Cheri banm di w. Ou wè chemen l ap ba w la pa bon tande pa okipe l. Dayè cheri m te di w ap mennen w kay papa m? Wi, ou te di m sa wi. Nan legliz papa m nan w ap ye tande cheri. Pa okipe. Papa w gen legliz? Yes. Ki legliz li ye menm? Ah cheri ann ale. Lè w rive w ap wè. Pa fè tande lòt moun. Anvan m ale fò w ka di m ki legliz papa w genyen anvan. Ah bebe, ah bon di cheri. Ok. Èske m ka mennen w yon move kote? Dayè mennaj mwen, m renmen w. Ou ka renmen m se vre. Pito w pa renmen m a tout kè w. Cheri, cheri. Si m pa te renmen w a tout kè m, m pa t ap fè tout sakrifis sa pou m vin tann ou la. Sime? Ah! Se pa bòs Sime k ap dòmi bò lari sa a? Sa k pase w konsa? Chili. Chili kisa? Brezil. Ah, ou menm ki t ap koze avè m nan? Madan Debleant. Epi kounye a w ap wonfle bò lari, tout vakabon ap gade w. Non. Ah, fòm moun sa pou m parèt nan sosyete a? On ti plezi m t ap pran la. Ti plezi. On ti van. Ah, ou menm sa k ap koze avè m nan? E ou ki di m konsa w gen tout metye. Ah, metye dòmi bò lari a w genyen an. On ti van m t ap pran la, madan Debleant. Jouk metye dòmi bò lari a pou genyen tou. Madan Debleant ou bèl wi, rete. Oh, Sime, tèt chaje. Madan Debleant ou bèl wi. Silvouplè, tanpri mesye Sime, ou ka mennen m kay mesye, kòman ganga sa rele ankò? Twòp pou tè? Wi, mesye twòp pou tè, ou ka mennen m lakay li silvouplè? Egzakteman. Anben, ann mennen m lakay li paske m bezwen lakay li. Dakò, dakò. Gade mesye Sime, gade, gade. On ti van m t ap pran la. Adye, gade. M fè yon revelasyon. Anben, ann ale non. Mesye dam, tèt chaje. Ah ah! Ok, dayè, oh, ba m tande frè legliz la, m ap jere sa cheri, ou pa janm ale. Oh, m ap pran l wi. M ap fè menm chemen avè l. Cheri, pa gen pwoblèm non. Si mwen vye ti pastè sèvis anlè a yi. Ah, men m ap fè menm chemen avèk mesye levanjil la. Cheri, m di w, bagay sa kite l, ok? Oh. Fini a bagay sa. E li m ap pran, chemen sa e li m ap pran. Anben, sa ap kraze relasyon m gen avè w la. Cheri, sa pa kraze li, cheri. Anben, èske w ap asepte m pran chemen levanjil la? Kèt, bebe, m di w, vye moun sa yo, k ap ba w levanjil la, yo pa bon vre. Paske li di m konsa, gon pakèt jèn fi deyò a k ap mache kay ougan, gon pakèt jèn gason k ap pran fanm nan mouchwa. Bagay sa yo, mwen menm, m pa ladan yo pou tankou yon nèg ta pran m nan mouchwa, ta pran yon jèn fi, ta pran m nan kay ganga, bagay sa yo, m pa ladan yo. Cheri, ban m di w. Ou wè vye, ou wè moun sa k ap, m tande k ap, swadizan k ap ba w levanjil la. M tande misye, li te yon kote, li vòlè bèf. Ou wè, e nan mawon li vini bò isi a tande. Li ap vin pran pòz bon moun, li pa bon moun vre, pa okipe l. Pètèt li kouche byen kouche, ou wè, li wè w bèl, li vin ba w levanjil. Pa okipe l tande, ann ale. Jan mesye sa ap pale m de Bondye sa. Pa okipe yo, dyab yo ye nan zòn nan, pa okipe yo. E vye dyab yo, cheri, ann ale tande. Pa okipe yo, e vye dyab yo ye. Ah, bann vye dyab sa yo, bagay. Ah, konsa li pral bèl ti madanm mwen an la mesye. Rete kote, kote. Rete. Twòp, twòp. Ah ah, li genlè fatige, travay twòp. Rete. Gen moun, gen moun, gen moun nan mezon an. Oh, oh. Oh, granmoun ti mye. Ale gadò. Kèk jou m pa wè non. Bon Bondye tèt ou fatige. Chè m te gon kabicha la. Ah ah. Bonswa mesye twòp pou tè. Bonswa madam. Kòman w ye? Anfòm wi. Nou la. E sa ki mennen w isi menm? Ah, bèl ti madam sa m jwenn k ap mande m pou enfòme m. Kounye a m di l m konn m konn lakay ou se menm ou menm nan. Ah, enben bon travay. Kounye a m mennen l rekonèt ou. Di l se mwen ki twòp pou tè a. Mesye twòp pou tè madam. Wi. Sa k fè mwen vin la mesye twòp pou tè, ke m te malad nan pye, epi pandan mwen te sou wout m te jwenn yon eleman. Epi li te fè gerizon nan pye a pou mwen. Epi ou konnen se legliz m ale, m pa ka, li te di m bon m vin nan Badji an pou m vin vizite l. Men m potko janm ka fè sa. Paske si m legliz, m pa ka kouri sot legliz la konsa pou m vin nan Badji kay Peresil, kay lwa. Kounye a menm, m vire moun yo, epi m ap bagay, m ap jwe, m kòmanse moutre yon lòt fason pou m te ka rive vin wè w. E kote w ye nan Badji an? Kounye a la menm, pandan ke m sou wout lan, epi byen kèk tan m konn jwenn a mesye sa sou wout. Kounye a, pandan m ap vin la, m jwenn l ap dòmi bò lari a. Mwen santi mwen gen yon pouse k di m fò jodi a fò m vin vizite w. Epi m jwenn li, m mande l sèvis, li mennen m la. Li mennen w isit la? Wi. Men ou di ou gon rasanble w mache? Wi. Madanm, bò isi a pa gen okenn rasanble. Mesye! Mesye! Oh, epa li pa mouri? Li pa mouri non. Ebyen ann priye pou li, paske pa gen anyen Bondye pa ka fè. Nou pral priye. An nou priye pou li. Aji fwa nou. Dye tou pwisan, Papa nou ki nan syèl la, nou beni non w, nou egzalte non w, nou di w mèsi pou gras ou, pou lanmou enfini ke w gen pou nou. Nou di w mèsi paske avan ou pa genyen, aprè ou pa genyen, ou se kòmansman, ou se lafen. Pa gen pèsonn ki ka kanpe devan pwisans ou, pa gen pèsonn ki ka kontrekare w. Delivrans. Malgre Senyè nou pa fè anyen ki bon, nou pa nan volonte w, men ou menm ou toujou la pou soutni nou, Maladi natirèl, maladi sirnatirèl, nou rann yo san efè. Nou rann yo san pwisans, nou rann yo san otorite. Men nou vini avèk Nou karbonize yo dans le nom de Jésus. Nou rann yo anatèm. Anatèm, san efè, san pwisans, san otorite, gerizon. Maladi natirèl, maladi sirnatirèl. Nou rann yo san efè, san otorite, e nou deklare viktwa dans le nom de Jésus. Viktwa, viktwa dans le nom de Jésus. M ap mande w Senyè ou kapab lonje men w, ou kapab touche, ou kapab vlope li anba manto de gras ou a, konsa pwisans ou va rete sou li, ou va ba li yon doub pòsyon, konsa Lespri ou va abite nan li Senyè. Nou remèt li ba ou. M ap mande w Senyè akonpanye l. Ke l Bon, bò isi a madanm, pa gen afè legliz ni pwotestan w ap pale a. Bò isi a se peristil nou gen la. Se la eleman te di pou m vini an. Wi la, se demanbre m ki la. Epi afè levanjil w ap pale a, m pral esplike w tout sa talè. M ap fè pote chèz pou ou sèvi. E kote ti boule madichon? Pote yon chèz vini. Pase m gen etranje la. E madanm chita anfas mwen. Madanm chita anfas mwen. Non mwen pa. E granmoun time, sa yon kote w fou bouda w. E komè sa m te di w m te dyaloge avè l la. Non, tout sa ap pale, sa yon kote w fou bouda w. Ni ou menm tou, ti boule, sa yon kote w kwense. Bon lakou a e lakou m twòp konsa. E madanm, bon bò isi a pa gen anyen n pa fè. Nou fou moun kout poud, fè yo tounen bèf. Nou voye zonbi al pran moun. Nou pa nan kaka bò isi a ok. E yon sèl bagay, kout poud ou an te pran. Se moun kay pastè sèvis yo ki te ba ou li. Se sa m di w? Jenn nonm ou te wè k geri w la, se mwen ki te voye l. Se pitit mwen li ye. Ki jan l te di w l rele? Mwen pa konn non la. Madanm pa bege ban mwen. Ki jan l te di w rele? Lafimen. Wi, se lafimen sa. Kapab leve nan non w. Ke l kapab leve nan non w. Nou priye w konsa, nan non Jezi Kris, Pitit ou a. Oh! Li leve! Ou ka pale avèk nou? Ou pa ka pale? Ou genlè pa manje. Nou pa gen kòb medam, nou pa gen anyen non. N ap retounen wi non. E l ap fè plis bagay pou ou toujou. Ba li! Epi, granmoun sa ou jwenn nan la, se yon sitwayen li ye. M pa konn ki kalite dyalòg li gen avè w deja, men l mennen w isi a, m byen kontan. Èske w chwazi kite legliz pou w vin jwenn nou isi a oswa ou kontinye nan legliz ou a? M poko kwè m ka kite legliz la konsa paske m poko di pastè a. Ki afè pastè w ap pale m la? W ap pale m de afè pastè? M kwè m di w isi a pa gen pastè ankò. Tout pastè malfektè yo ye mwen. A vle di se yo ki te ban m kout poud nan pye a? Egzakteman. Ey madam, wè moun wap di pastè, pastè, pastòrèz m pa konnen. E isi a wi la, la e nou konn ba yo bagay wi. Mande pou ti boulè madichon, mande pou lafimen. E nou konn ba yo bagay ben yo wi. E m byen kontan ou vin la. E talè lafimen pral parèt la. Pase m bezwen li. Ou konprann sa m di w la? Mesye Fimen. Madam. Kote w mennen m la menm? Kay, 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 kay bon bagay la. M te konnen se yon legliz ki te la, e sa k fè m te vini. Madan Debliyant, e pi bon kote y ap mennen w la, madan Debliyant, kè w pa benyen kase. Bon, twòp ou te pale m afè de dyab, e la yo tiye moun, e la yo fòse bagay. Anndan legliz se nanm yo sove. Papa? Moun ki fè derespektan. Pa gen gason. Kòman w ye la? Isi a M pa ba w non. Li nan lari. Oh, madanm sa isi pa et la? Oh. Ah, wè ou menm Sime. Wè ou menm. Pa met bagay nan men w. Ti boule! Wey! Ah! Sa ki pase, hein? Bon, gon bagay. Bon ti tabak nou sot pran lakay madanm. Tande, gon bagay. Ou antre la avèk on moun. Non, fò m ta fin salye l anvan. M ap tande w wi. M ap tande w wi. Papa, se pitit fi w. Pitit fi m? Madanm mwen. Madanm ou? Yes. Li gen dwa madanm ou, men li pa pitit fi m. E pitit fi m pa. Pitit mwen ye, men m pa konnen m gen fanm nan ras mwen non. M pa gen senti pou m fè fanm. M pa gen jèm fanm nan menm. Epi papa men pitit. Sa se madanm. Cheri, kote w mennen m nan kote di nou anndan. Ey madanm, ou wè bò isi a? Depi w antre la, gon jan w antre, gon jan w soti. Papa tande. Sa mesye sa di m la? Pa mesye. Papa tande. Tanpri papa, tanpri, tanpri. Ou gon jan w antre, ou gon jan w soti, ok? Une fwa pou mwen menm fò w fè sakrifis pou mwen, ok? Papa, tanpri. Papa m renmen ti fi sa anpil. Swa madam, swa. E non pa m se twòp pou tè. Dènye grenn. E ou menm ki jan w rele? Non pa m se Loudia. Mwen menm, bò isi a, nou fè tout bagay. Nou fou moun kout poud, fè moun tounen zonbi, fè moun tounen bèf, kabrit, nenpòt sa w vle. E si w vle, nenpòt lè m ka vizite w bò lakay ou, m ap wè yon gwo machin k parèt. Ou mèt konnen se mwen sa. Ki bagay nou fè pou mwen? Wi. Cheri. E m voye misye al vizite w nan dòmi, pandan w ap dòmi, m voye l vizite w lakay ou. Oh oh. E pou yon timoun ou ye? Cheri ban m di w, an m vle m ba l wi. Jwè m di n nan se konsa. E si n vle, m pral ba nou yon ti apèsi. Kote ti boule? Men men wi papa! Al dèyè an alantou a men. Ay! Pa manje m pa ba w. Granmoun tire. Fèy lan bwa, si Bondye. Lafwa gen granmoun. Fò pa ta fè sa. Sa m pa ta fè a? Se mwen k ap moutre moun sa yo pouvwa m wi. Madam fò, madam fò poze. Madam fò poze. Madam fò poze. An ba dja papa mi mwen an. Woy, konnen m pral mennen nou wi. Hey! Kote zonbi isi a, hein? Ale!